para utilizar. Entonces, desde el mes de octubre, si se puede. Wi, li di li posib. Dezyèm faz la kounye a. La segunda fase. La segunda fase es más fácil que la primera porque ya ahí todo es limpio, muy llano y por toda la carretera. Es decir, que se puede hacer disminuirse el tiempo en 4 meses, 3 meses, 4 meses. Dezyèm faz lan, li menm, li pi fasil, paske travay nou te gen pou n fè nan premye faz lan, li pa menm jan, sa vle di li pi fasil. Nou te gen netwayaj pou n te fè. Sa, li menm, li pa gen tout travay sa yo. 3, 4 mwa, l ta sipoze ka fèt. Kounye a, twazyèm nan, pou kanal k ap soti Grande Rivière du Nord, rès travay sa, twazyèm faz la, konbyen? La tercera fase, ¿en cuántos tiempos que se puede hacer? Aclarar que el tiempo de ejecución de las obras, como son independientes, si hubiese equipo se pueden solapar e irse construyendo a la vez, ¿no? Es decir, que depende de la cantidad de equipo que haya. Y la segunda etapa y la tercera etapa son muy fáciles porque es muy limpio todo. E dezyèm avèk twazyèm etap lan, yo menm yo pi fasil, paske travay ki gen pou fè nan premye an, li pa menm jan. Men li di yon bagay ki enpòtan la, se ke tout travay yo te ka fèt an menm tan depi gen ekipman. Sa m pa t wè sa. Ok. Enben, di l mèsi, nou pral gade minis Zéphirin dèyè, minis agrikilti a, Jeannot, Marc Edouard, ekip solid la, direktè Sama, ou tande? Nou tande nouvèl la? Bon, m konprann. Ok, m kwè ke popilasyon an konprann tou, mèsi anpil, m pral eksplike. El presidente da las gracias a usted por contestar las preguntas que hice. Bon, minis, jwèt la nan men w la, non, jwèt tèt chaje. Paske kiben yo, lè m gade a, kiben yo menm, menm mastè fren yo pa gen. Ou konn tande lè w ap kouri machin nan, minis, pou peze fren an. Bon, genlè menm pedal la yo pa genyen non. A di e gaz nèt wi. Mentnan rès la se nan men nou li ye wi, sa vle di se li nan men nou de. Pèp la k ap gade m la, avèk nou menm ki Leta. Paske sa m sot tande yo la pou yo fèt, nou bezwen lapè. Nou bezwen stabilite, nou bezwen trankilite. Sa vle di si nou jwenn lapè sa, stabilite sa, ak trankilite sa, moun Malfeti k ap tande m la, moun Savann Kare k ap tande m la, moun Terye Wouj k ap tande m la, moun Kayès k ap tande m la, moun Kafou Jezi, moun k ap viv nan zòn inivèsite Limonad yo, moun Limonad yo, moun Bwadlans yo, moun Granpre yo. Sa vle di m panse la a, fò minis enteryè a k ap gade m, k ap tande m la a, gon reyinyon ki pou ta fèt avèk ou minis agrikilti, avèk tout kazèk, azèk, majistra ki nan zòn sa yo, pou n gade, pou nou byen eksplike yo, m konnen petèt y ap tande, y ap gade la a, pou yo konprann sa, paske mwen menm pou mwen, m ap di nou, mwen konsidere sa ke misye sot di a la a, reskonsab teknik la k sot pale a, sa misye sot di a la, mwen menm mwen wè l ka fèt. Men m konnen ke lè l fèt, anpil moun ap konsidere l kòm yon mirak, paske se prèske 40 mil ekta tè ki pral anba dlo definitivman. 40 mil ekta, lè w pran de Malfeti pou rive, omwen 40 mil ekta tè. Sa vle di, li posib, e m pa kwè se mwen menm kòm prezidan, jan m tande moun travay, m sot di nou pou konstitisyon an mete m atè tou dousman. Menm jan pou travay sa yo tou mete m atè tou dousman. Nou pa bezwen di se mwen k ap fè yo. M pa bezwen glwa sa. Se pèp la, se pou yo y ap fèt. Sa vle di, si nou fon konsantrasyon, nou pral gade avèk mesye yo minis, ki kantite ekipman ke yo bezwen, pou n byen gade kisa yo bezwen yo. Minis travo piblik la, w al pale avèk li, pou nou gade ki ekipman yo bezwen, pou nou mete yo a dispozisyon, pou nou fè menm jan an, pou n lanse chantye a 24 è sou 24, jan Maryon an te fèt aprè premye me nou fin travay la, nou lanse chantye sa yo. M panse ke se de chantye o pli ta avril, me 2022 ki ka pare. Sa vle di prezidan k ap vini an, nan kòmansman manda l, l ap gen de gwo bagay tou pou l kòmanse inogire. E faz 1 an, pou zafè zòn Savann Kare a, m kwè yo klè minis, pou Kanpay divè la, sa w panse? N ap gentan fini sa? Wi, kanpay divè la, pati sa ap gentan fèt. Men kanpay divè a, pou pèp la konprann sa kanpay divè a, ou ka eksplike l, minis? Kanpay divè la, se kòm sezon an, an ivè, men ke Ayiti pa gen sezon, ivè la, se, ann di, se oktòb, novanm. Se peryòd sa a, moun yo ap gentan jwenn dlo sou tè yo pou awoze, pou yo ka met tè yo an valè, pou yo ka pwodui. E pou moun yo konprann byen, zòn nan epòk sa a tou, se lè sa a gen lapli ki kòmanse tonbe. Se sa k fè, kòm nou konnen, anpil moun nan peyi a, se nan agrikilti plivyal. Sa vle di se lè sezon lapli, se lè sa yo plante. Wi, lè sezon lapli, yo toujou konte sou lapli a. E lè lapli a pa o randevou, sa vle di moun nan pèdi jaden l. Se sa k fè yo toujou di agrikilti ayisyèn nan yon ti jan trè riske. E lè gen dlo dirigasyon ki sipòte agrikilti a, sa vle di ou diminye risk la an tèm de dlo. Paske youn nan faktè ki konn fè ou pa reyisi jaden ou, se dlo. E dlo a ap la, ann di 24 sou 24 nan zòn sa yo. Pou m konprann ankò minis, lè nou pran de Wanament pou rive Katye Moren, se petèt li s on bagay ki wo n ap pale la, n ap pale 50 mil ekta tè ki ka anba dlo la. Wi, prezidan, kòm ou di ou konn zòn nan, w ap wè plèn Maribawo a, e avèk rivyè Masak, m kwè ou konnen sa trè byen, ou wè konbyen priz dominiken yo genyen ki Yo gen 11 priz sou rivyè Masak, nou menm nou gen zewo priz sou rivyè Masak. Zewo priz, e rivyè Masak, pou tout moun k ap gade la, pa pran nesans an Repiblik Dominikèn. Se entèmeyann ki antre an Repiblik Dominikèn, li rive sòti, e Dominiken yo valorize l. Nou menm, nou pa pran youn. Nou pa pran yon priz. Dominiken yo fè 11 priz sou li, nou menm nou fè zewo. Se pou m di nou, se pa, se pou m di nou pwoblèm nan nou dakò. M te di l avan yè nou nan konvèsasyon piblik mwen te genyen, fò nou sispann bay lòt moun reskonsab mizè nou. Se nou menm ki reskonsab mizè nou. Move desizyon nou pran yo. Sa vle di, Dominiken an, li pran desizyon ki bon pou li. Rivyè Masak pran sous li lakay nou an Ayiti. Li fon ti pase lakay li, faw! Pandan li fon ti pase lakay li, al fè 11 priz sou li. Nou menm l ap koule, l al jete nan lanmè a, nou fè zewo priz sou li. Epi sa pa deranje. Sa pa deranje. Kite, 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 kite konpa mache. Enben konpa fò l fon kanpe. La jodi a pou n danse. Sa vle di se pou n travay. Fò peyi sa a jodi a, on moun ki deside vin pran pouvwa nan men moun sa yo k ap gade m la, ou gon sèl chwa. De jou ou pran l la, jou w ap kite ay travay. Sa vle di peyi a, jodi a, Nòdès, Nò, k ap gade m la a, mwen menm mwen di nou, klèman, sa k sot di a, m pran angajman piblik, e minis lan la a, m tou di l sa, m mande ke pou ranfòse komite sa k gen la a, e m felisite yo, ou menm, enjenyè Jeannot, enjenyè Marc Edouard, minis Zephirin ki nan kabinè m, direktè depatmantal agrikilti a, ki nou travay jou e nwi nan travay sa a, mwen panse fò nou al ranfòse ekip la avèk kiben yo, minis, si mesye yo di m, yo di m 5 mwa pou premye a, 3 mwa pou dezyèm nan, 4 mwa pou twazyèm nan, e yo di si nou ba yo ekipman y ap fè tout, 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 tout ansanm, mwen menm, se nan tout ansanm nan m ye, minis. Se pa mwen non, e pèp la k ladan, m tou di w sa. Se nan tout ansanm nan pèp la ye. M ap pran angajman devan pèp la pou m di w prezidan, n ap fè kou n konnen, n ap double è yo, n ap fè jou yo tounen 4 jou pou travay sa ka fèt, prezidan. Mèsi minis, e m panse ke moun Nòdès, moun nan Nò k ap tande la a, san nou menm travay sa p ap ka fèt. Si l gen boule kawotchou ladan l, nou konnen sa byen, li gen kraze brize ladan l, li gen boule ekipman ladan l, m pa pral fè sakrifis sa a pou m al chèche bouldozè lòt kote e ot pou vin pot ban nou, epi pou m gade se boule nou boule yo. Sa vle di fò nou menm nou ka pale avèk gwo chabrak sa yo ki gon sèl, paske m wè se yon lwa k monte nan tèt yo, lwa boule a, pou nan Nò a, de Wanament a Lenbe, nou fè yo desann lwa sa a. E pèp la nou konn kòman pou n fè yo desann lwa a. Sa vle di kòman pou n fè yo desann li, pa kite yo boule afè nou. Depi yon nèg pran chans sa a vin boule afè nou, oke, fò nou goumen avè l. Pou nou remèt li bay lajistis, remèt li bay lapolis pou l pa janm fè sa ankò. E se pou n monte komite pou n veye afè nou lajounen kon lannuit. Paske jan m di nou, si nou rive mete dlo sou prèske 40 a 50 mil ekta tè nan zòn nan, ou menm k ap gade m la, k ap travay nan Plèn Mawo, k ap travay Dayabonn, k ap travay ki pa menm konprann lang patwon k ba w travay la ap pale, w ap ka tounen lakay ou pou vin travay sou tè nan plèn Maribawo, pou vin travay sou tè gad Salin, sou tè Meyann, sou tè nan Malfeti. W ap ka tounen pou vin travay sou tè nan Kayès, sou tè Kapèt, sou tè nan Limonad, nan Kadouch. W ap ka tounen pou vin travay. Sa vle di se lapè sa a, se li m ap mande nou ki pou gen nan zòn sa a. Enjenyè kiben yo la, anbasadè kiben an ki avèk nou la, yo menm yo pare. Bon, si yo menm yo etranje yo pare, kòman fè nou menm pou nou pa pare? E poutan, nou toujou gen de konpòtman ki montre nou pa pare. Paske lè ou menm sonje, ou menm, ou la ou vivan. Paske m konnen ou nan prizon Fò Libète, nèg ki te boule ekipman te wouj la. Lè w pran desizyon se yon nèg ba w yon ti kòb, w al boule yon ekipman. Bon, boule ekipman an, lajan l koute a, 300 000 dola, se poko pwoblèm nan sa. Se tan yo pran pou yo refè ekipman an. Jodi a, nou kòmande ekipman pou laboratwa nasyonal. Paske lè nou kòmanse travay avèk laboratwa nasyonal, nou te fè yo ban nou yon rekizisyon, paske gen de ekipman ke yo te bezwen. Nou kòmande an 2018, 4 milyon dola ekipman pou yo. Se kounye a wi ke yo rive. 2018, 2019, 2020, 2021. Ekipman yo pran 4 an. 4 an pou yo rive an Ayiti. Letan pou konstwi yo, paske se de ekipman espesyalize yo ye. Sa vle di laboratwa nasyonal jodi a, apati de 2021 an, li pral byen ekipe, nou gen 4 milyon dola ekipman ke nou kòmande pou laboratwa nasyonal ki rive. E m byen kontan, apèl dòf ki te fèt, ki te pèmèt ke ekipman sa yo achte, konpayi ki te kòmande yo, m pwofite remèsye piblikman Otomeka ki te aksepte fè, anfèt, pran chaj nan apèl dòf ki te fèt la. Te gen 3 antrepriz ki te ladan l, se li ki te aksepte pran chaj pou te pèmèt ke ekipman sa yo kòmande pou laboratwa nasyonal, e se yon kòmand ki ekstrèmeman difisil. M ap mande minis travo piblik la k ap gade m la a pou gen yon reyinyon prese prese ki fèt ant responsab laboratwa nasyonal yo e antrepriz sa ki kòmande ekipman yo. Mwen ta renmen disi lendi gen lis tout ekipman ki rive nan peyi a, m ta renmen gen yo sou biwo m pou m wè yo, pou m gade yo, epi m ta renmen gen yo ak tout foto tou silvouplè. Tout ekipman ki kòmande pou laboratwa nasyonal yo, paske m gen enfòmasyon ke yo rive. E se sa nou vin fè, nou vin ranfòse enstitisyon peyi a. Pa gen jan ke nou ka fè tout travay sa yo n ap fè si nou pa genyen Laboratwa nasyonal du bâtiment et des travaux publics. Tout travay k ap fèt nan peyi a, wout nou tande nou fè nan Jeremi, ayewopò Jeremi, tout travay k ap fèt nan Pòdepè, Laboratwa nasyonal toujou la. E m pwofite felisite, remèsye tout enjenyè, teknisyen ki nan laboratwa nasyonal yo, ki toujou akonpaye jou e nwi tout travay k ap fèt nan peyi a. Yo toujou la pou di, lè w tande yo di w sa a pa bon tou, fò m di nou sa, se tèt chaje tou, beton konn ap koule. Jeannot, sa fache, laboratwa nasyonal di beton an pa bon. Depi w tande l di beton an pa bon, e jete. Pa yon koule beton, pa yon mete l ladann non. Batay mèt pete. Bagay la konn rive jis nan zòrèy mwen, se m di nou sa. Nou konprann? Men mwen menm, mwen respekte konpetans teknik chak moun. Lè laboratwa nasyonal di l pa bon, m pa gen mwen menm pou m di non, se pou nou mete l. Se pou m toujou fè yo reyini antre yo. Gen anpil diskisyon ki fèt, anpil fwa ki anime ant enjenyè kiben yo e laboratwa nasyonal. Nou toujou rive jwenn, anfèt, yon konsensis. Si nan teknik la, mezanmi, gen konsensis ki jwenn, poukisa nan politik la nou pa ka jwenn konsensis? Nou wè konsensis sa sa bay,